fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce. Fierce. Fabulous. Bonjou, bonswa. Jan nou wè la, nou tou limen. Byenveni. Si nou wè zye a yon ti jan fèmen, konnen solèy la ba dirèkteman, n ap eseye yon diferan. Li pa fin diferan. Setting, but you know, kòm fè bon deyò a, nou tou pwofite. But solèy la di l ap pete grenn je m. So, byenveni a tout moun ki la. Si nou poko abone, al fè sa kounya. Kisa n ap tann toujou? E mèsi tout moun ki abone deja e kontinye pataje pou nou. Lè fini, pa bliye klike sou ti klòch la pou lè nou lage yon videyo. Epi klike sou tout, tout pou nou pa, pou l pa pèsonalize, pou nou ka jwenn tout videyo yo nèt, ok? So, n ap tounen aprè intro a. Twin Station Talk, fierce and fabulous. Jodi a, nou vin pale de yon sijè ki ase enpòtan. Paske kounye a, si n ap gade, yon pakèt moun tounen antreprenè. Avèk lavi an, kounye a, pou yon moun fè lajan, pou kite yon bagay pou pitit ou dèyè, fò w gon bagay, fò w kreye pwòp afè pa w, se pa chita jis travay pou moun. Nou menm, nou se antreprenè, nou fèk kòmanse, nou gen anpil obstak paske se nou menm k ap fè tout bagay pou kont nou nèt. Nou pa vrèman gen moun. Si n gen yon moun fè yon bagay, se yon ti bagay minim li ye. But pou le moman, se nou k ap fè tout bagay. Men, lè w fè yon bagay ki gwo, kisa w konn resanti? Ou toujou resanti yon laperèz, ou toujou pè, w ap di, èske m ap reyisi? Èske, you know, ou pè. Eben non, sa se youn nan bagay tou ke moun, eskize m wi, nou wè si zye m ap kriye, ou konprann? But ou konnen, se youn nan bagay ke pifò moun genyen ki fè yo menm pa menm antre nan bagay yo rele antreprenarya, se paske yo pè. Sa se youn nan pi gwo rezon ki fè moun pa al fè antreprenarya, pa al fè biznis, paske yo pè. Kounye a la, gen pè ki nesesè, kankou, ou wè si w gon rèv, ou gon bi, bi a pa fè w pè, l pa gwo ase. Li pa gwo ase. So sa se youn nan aspè kòmsi ke pè a bon bò, paske sa vle di ke li gwo ase. But si se yon bi sa, an m pa pè bi sa, sa vle di ke w ap rete kote w ye a. Tout potansyèl ou pa itilize tout potansyèl ou vre. So se sa fè kòmsi ke bi an, lè w mete yon bi fò bi an fè w pè. E tankou Bondye toujou di w, lè yo ba w yon talan, toutotan w ap travay talan an, toutotan l ap grandi, toutotan l ap mande pou fè plis toujou. Ou konprann? Paske w ap gade, lè, menm yon lang, si w ap pale yon lang, ou pa pratike l, ou pa bagay, ou p ap devlope l. But toutotan w ap pratike l, w ap devlope l, l ap grandi. Gen de moun k ap di, oh, m pa ka pale Chinese. Oh, paske w pa eseye. But si w kòmanse fè l, ou ka pè fè l, men ou kòmanse kanmenm. Youn nan bagay, paske m sonje lè n ap pran egzamen, lè w ap pran egzamen, ou gon ti pè lakay ou, w ap di ke èske egzamen pral difisil, èske tout sa m etidye se sa l ye? Li bon tou paske li ba w yon ti presyon ki fè w rete fokis. Li ba w yon ti presyon ki di, ok, m konnen m ka jwenn obstak, so kounye a m ap travay pou m evite obstak yo pou m ka jwenn bon repons lan. Ou wè sa m di w lan? So, yon ti pè toujou li bon pou mwen menm menm, pou mwen li bon anpil. Yeah, paske m panse ke lè w gon ti pè, byen ke kòmsi ke li bon pou konfidan wi, men lè w gon ti pè kòmsi li ba w plis motivasyon, kòmsi pou di ke, ok, yeah, m bezwen pase sa, kankou si m ap li legliz lan, si m ap chante, bon, sitou si se yon chante kòmsi m fèk aprann. Sitou si l ap fè solo nan chante l fèk aprann. Epi si m ap fè solo, pè a la paske mwen vle satisfè tèt mwen, mwen vle satisfè Bondye, e mwen, m ta renmen ke m pa fè erè ki pral, kòmsi, ki pral distrè moun, ki fè yo pa ka fokis sou mesaj ke n ap bay lan vrèman vre. Donk, Paske lè w moute de ton nan, ou fè moun nan pèdi fokis vre. Paske, bon, lè w pè a tou, li fè w prete atansyon avèk tout ti detay. Ti pè sa n ap pale a, li enpòtan, li fè w prete atansyon a tout ti detay, ok. Depi anvan, tankou m ap pran egzanp chante a, depi anvan lè l rive pou chante a, li kòmanse fredone chante a nan tèt li. Jis pou l pa bliye, paske gen lòt chante k ap chante. Si w care pou yon bagay, kankou w vrèman gen yon pasyon pou li, w ap toujou gen yon ti pè sa ap toujou la. Si w pa gen l, sèke se yon bagay ou endiferan avè l, ou va ke va. Si l bon, l bon, li pa bon, li pa bon. But kankou, menm nan biznis, kankou bagay fwi an. Lè n ap fè l, menm lè ke nou menm nou satisfè, nou toujou gon, premyèman, lè nou fèk ap pran djòb la, Kòmsi nou menm nou gentan imajine tout sa nou ta pral fè. Malgre sa, m di, kèt mesye Fabiola, jan n imajine l la, li parèt yon gwo bagay wi. Èske n ap ka fè l? Èske n ap ka fè l? Nou gentan ap chèche diferan, e lefèt ke nou gentan met nan tèt nou, n ap jwenn anpil difikilte, nou gentan ap chèche fason k ap rann nou djòb lan pi fasil e k ap fè nou fè djòb lan pi byen. Bon, si pè a pa t la, enben, n ap ba l yon bagay. Non, e pa menm sa ankò, men pa menm aspè sa m t ap gade, m t ap gade aspè kote ke nou vrèman ta pè kòmsi pou n ta jwenn yon movèz feedback, feedback, move review, yon move kòmsi kritik de kliyan. Kankou m ta renmen, kòmsi sa fè ke chak fwa n fè l, non sèlman m renmen ke lè nou di n ap fè yon bagay, pou n fè plis ke sa n te di n t ap fè a pou kliyan. Yon fason kounye a kliyan menm, kòmsi feedback ke l ba nou yo, kòmsi se, men menm toutotan m fin fè yon bagay, m mèt satisfè avè l, toutotan m poko tande feedback kliyan, m pa satisfè, non. M pa satisfè. Paske fò m konnen si l renmen l, paske se pou li li ye. So, sa vle di ke menm lè nou santi nou pè, menm lè nou santi nou pè, fè l kanmenm. Paske ti pè a bon, paske li ede, li motive nou, jan Fabienne sot di an. Li ede nou rete fokis, paske n ap fè efò pou nou pa fè fot. Paske si nou, jan Fabienne di, si nou pa kè, nou p ap kè si n fè fot. N ap fè l va ke va. N ap fè l va ke va. Nou p ap menm pè menm. N ap di, ok, m fè l. M pa kè sa yo di, m pa kè, paske biznis la pa entere. Bon, yon moun ki pran tan l, ki pran lajan l, li envesti nan biznis. Envesti tan l. Envesti, epi ou pa di m ou gen yon ti pè lakay ou, ou manti. E pè sa bon, li enpòtan, paske l ap pouse w pou pi devan, l ap ede w grandi. E m gen enpresyon, si nou ta ale entèvyou tout moun ki toujou petèt k al sou stage, ki toujou tankou moun tankou Serena Williams, moun tankou moun ki pral pèfòme yo, tankou Beyoncé, tout bagay sa yo, si w al kote yo, bon, sa e moun ki konnen ke moun ki ta sipoze awogan, but moun sa yo, yo toujou gen anpil pè anndan yo, kòmsi, m pa menm ka di pè non, pè, li, pè a ta, yo gen yon ti anksyete, anksyete, but kòmsi yo jis vle satisfè piblik la. E menm jan avè tankou wè moun ki patisipe nan konkou, nan fè, bon, konkou fè manje yo. Kon ou gen yon set time pou fini l pou bagay. Imajine w moun sa, li gentan gen yon plan nan tèt li, but kounye a l di, èske m ap gentan gen ase tan pou m fè l? Tout sa, li gen yon strès. Ou konnen pè mennen strès tou. E lè w yon ti jan strese, ou gen tandans fokis pou w pa fè erè. Paske wè mwen menm, wè lè m te lekòl, gen de papye m ap ekri, lè m ekri a la dènyè minit, youn nan pi bon papye m ekri. M pa voye moun, m pa voye moun pwokrastine non, lè w gen papye pou w ap tann a la dènyè minit pou w fè l non. Mwen menm, sa te konn mache pou mwen, paske m vin rive yon pwen kòmsi m ap gade yo di, ok, fò m make sure ke papye a byen fèt pou yo wè se yon papye ki te gen, m fè dè jou e dè jou m ap ekri l. Bon, diferan de sa l ap di an, kòmsi, ya m konnen pè a pote strès, so se sa k fè ke li bon pou rekonèt ke pè a toujou la. So kounye a lè w rekonèt ke pè a toujou la, ou ka anpeche l vini yon strès ki pral paralize w pou w pa ka fè sa w ap fè a. So kounye a w ap fè yon jan kote ke ou ka vrèman an kontwòl, ya m gen yon ti pè, but m konnen ke si m ka, m gen backup pou tout bagay, kòmsi m gen, m konn kijan m ka modifye tout bagay si yon bagay rive, kòmsi, but kòmsi ou gen kontwòl li, ou pa kite l strese w nan pwen kote ke li paralize w. Epi li enpòtan tou, paske se yon bagay m kòmanse swiv kounye a, ke m renmen, anpil fi kòmanse sipòte anpil fanm nan bagay biznis, lè y ap fè antreprenarya, y ap pouse, olye yo Bagay pozitif yo. Pozitif, olye yo ap rale yo desann kounye a, m wè gen anpil pozitivite k ap di, k ap ankouraje lòt la, lè l santi l dekouraje, oubyen k ap pataje pwodui l yo, k ap pataje sèvis yo. So, li enpòtan tou pou gen yon antouraj ki ap ankouraje w, yon antouraj moun ki panse menm jan avè w. Paske, sa w pè sa w santi a, lè w pataje yon lòt moun, y ap di, a, men menm m konn santi m konsa tou. Lè konsa w santi w pa poukont ou. Lè konsa sa toujou kenbe w motive paske w wè malgre moun sa pè, moun sa kontinye tou, sa ba w motivasyon pou ou menm ou kontinye tou malgre ou pè. E sa m toujou di moun, do it scared. Pa tann kòmsi ke, oh, e m ap tann pou tout bagay an plas, bagay sa yo, m pè sesi, m pè pou bagay sesi, non. We should know, right? Tout lavi a se risk. Tout lavi a nèt se risk, nenpòt ki sa w fè, maryaj, biznis, ok m pral pran lari a, ok m pral monte dèyè volan, ok m pral fè dosye m bagay sa, ou pa konnen li gen dwa antre nan zye w. Tout se risk, so risk ou pran. Sa fè di danje la paske zye l sansib anpil. Wè jan solèy la fè zye m fè dlo. So, m envite nou, nou menm k ap reve, reve Fabiola k ap fè m kriye. Reve gran. Reve gran, reve pou kote pou tèlman reve ou santi rèv la fè w pè. Nan sans kòmsi, èske m ka reyalize sa? Paske lè w rive nan yon pwen kote w ap di èske m kapab vre? ou kòmanse reve gran. Lè sa, ou pral travay pou fè l, ou pral chèche moun k ap ka ede w akonpli rèv la. Fè rèv sa tounen reyalite. Rèv, ou wè, rèv la poko fè w poko reve gwo ase. Gade nou menm, lè n t ap fè entèvyou avèk Carel Pèl, kiyès ki ta di ke nou ta pral fè pòtrè nou menm? Paske se yon bagay nou te pè anpil. Nou te di sa. Nou te di l. Nou te di nan 1 an, 2 zan. Nou te pè l paske nou potko konn kijan n t ap fè l. Apre sa, nou eseye. 1 an, 2 zan. Premye a pa bon. Nou pa menm pran tout tan sa. Nou fè l sou yon mwa. Ya. Premye a pa bon. Nou di an n ap eseye ankò. Dezyèm nan, twazyèm nan, katriyèm nan, e fiyamezi nou vin bagay. Sa pa vle di n pa gen pè a toujou. Lè n ap fè l, toutan n ap fè l, n ap di, nou kenbe bagay la, bagay la nan men nou, n ap koupe l, n ap make sure nou pa ka antre twò fon, nou pa ka sesi, paske nou vle bagay la soti byen. Gon ti, e lefè w gen ti strès sa, w gen ti pè sa, li ede w konsantre w plis. So, li enpòtan pou w genyen l, rekonèt ke w genyen l, epi pouse pou pi devan. Rekonèt ke w genyen l e metrize l pou l pa tounen yon strès k ap paralize w. Alright? So, se te Fierce and Fabulous ki t ap ba w bèl ti konsèy sa, paske li enpòtan pou gen biznis pa w, pou w ka kite yon bagay dèyè pou pitit ou, pou fanmi w. Ok? Fierce and Fabulous. Fierce.